Konbyen mennaj ou pase avan ou gen nèg sa? Waw! Ah! Konbyen mennaj m pase? An? One, three, four, what? Oh my God! Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a nou vini ankò ansanm avèk yon lòt videyo pou ou menm, welcome back! Nou di yon gran mèsi a ou menm ki deja abòne ansanm avèk chanèl la, e yon gran mèsi a ou menm ki fèk monte sou chanèl la, nou di w byenveni nan famiy Modès, ou pap regrèt paske ou rantre nan famiy sa. So guys, ou gentan wè kisa ki anba videyo a, nou gentan wè kisa ki pral pale la, nou pral gen anpil de kesyon, paske anpil de fwa, nou toujou ale nan kominote nou, nou toujou ap di moun pou poze nou de kesyon, like kesyon ou vle, epi gen moun ki chwazi pa reponn sou kominote, yo ale sou Instagram mwen, so, yo ekri mwen de mesaj, so, like, private, moun pa bezwen wè, epi yo menm tou di m, lè m ap fè kesyon yo, piga mwen site non yo, ok? Mwen p ap site non nou, epi gen moun tou ki pa gen pwoblèm, ke yo di m mèt site non yo, yo pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. So guys, pandan n ap gade videyo a, m ap mande ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, kouri fè sa, ou p ap regrèt. E m konnen w ap gade chanèl sa lontan, sa w ap tann toujou. Ok guys, pa bliye pataje chanèl la pandan nou pral antre nan intro a. So, n ap retounen pou n kapab antre dirèkteman nan kesyon yo. Ok? Ok guys, nou retounen ansanm avèk videyo a. N ap antre dirèkteman nan videyo a. Nimewo 1, poukisa mari w pa janm fè prank sou ou? M pa konnen si nou te gade, I think, dezyèm prank oubyen twazyèm prank mwen. Men m kwè se premye prank ke mwen te fè sou mari m. Se yon bagay li pa vrèman renmen moun fè sou li. Ni lè fini tou, se pa yon bagay ke li renmen fè. Li pa gen pwoblèm like pou l ta fè tout lòt videyo ansanm avè m paske li di tankou prank se yon bagay ki vrèman ka oswa kraze fwaye tou sa. So li di se yon bagay ke li pa fin tèlman renmen. So any video ke mwen vle, li ka toujou la pou fè l ansanm avè m depi li gen tan. E lè fini tou li pa yon moun ki vrèman gen menm lè off ansanm avèk mwen anpil defwa lè m fè videyo li oblije li pa kapab la. So se sa fè anpil de fwa tou n ap wè ke li pa kapab nan videyo ansanm avèk mwen. Ok ti cheri, mwen te kwè ke w ap satisfè ansanm avèk repons lan. E petèt ou ka fèk monte sou chanèl la. Mèsi anpil paske ou poze m bèl kesyon sa. Ok? So, dezyèm kesyon. So, tout bagay yo m te deja di nou sa paske se sou Instagram yo poze mwen epi yo tou nan telefòn nan. Ok? So, dezyèm kesyon, Poukisa w pa janm fè videyo ak papa w? Oh my God! Sa se yon kesyon ki vrèman tris, but mèsi anpil cheri paske ou poze mwen kesyon sa. Trè bèl kesyon. Yeah, papa mwen li mouri depi lè mwen te genyen 4 an. So m kapab di m pa menm konnen l. Yeah. M kapab di m pa menm rekonèt li. So se sa fè anpil de fwa. So lè mwen ap fè videyo, nou kapab sèlman wè mwen ansanm avèk oswa timoun yo. Kèk fwa pa fasil pou timoun yo la ansanm avèk mwen tou, se kèk fwa. Epi n ap kapab plis wè manman m, sè m, kèk etranje, epi mari m. So, depi a laj 4 an, papa mwen, li mouri. Ok? So, mèsi pou kesyon an. Twazyèm kesyon, èske, oh my God! Kesyon an fè m ri. Èske mari w te pran w tou vyèj? Waww! Ooh! Cheri, ou poze m kesyon an private, m pral reponn ou l private, ok? So, m konnen w ap gade videyo a, m pral reponn ou kesyon an privately, ok? Ebyen dakò, m konnen w ap asepte ansanm avèk mwen, paske, ya, paske gen de kesyon vrèman, yon moun chwazi poze w, li pa poze w li piblikman, li sèlman poze w li like ou menm ansanm avèk li ki pou wè l, I like that. So, m ap reponn ou kesyon an, m ap ba w repons lan private, ok? Ebyen dakò. Katriyèm kesyon, jan m wè mari w dosil nan anpil videyo li fè ansanm avè w èske se konsa l dosil vre? Yeah. Konsa l ye. Li pa yon moun ki renmen pale, li pa yon moun, li se yon moun ki vrèman sounwa. Yeah, se konsa l ye. Li yon moun ki like, m pa ka kouri di tankou timid, men se konsa l ye, li se yon moun ki like vrèman sounwa, li pa yon moun, nou konnen lè yon moun sounwa, lè yon moun pa tèlman like bagay, but e pa pou di ke li pa yon moun ki pa djanm bagay. So nou kapab wè nan ki sans ke mwen di sa. Sa vle di, se pa plis tankou dèyè kamera ke li mete l konsa. So se konsa l ye. Yeah, se konsa li ye. Li se yon moun ki vrèman poze. Yeah. E m damou l konsa. Yes. Mèsi paske w te poze m bèl kesyon sa cheri. Ok, senkyèm kesyon, konbyen pitit ou genyen? Waw! Moun sa ou fèk monte sou chanèl la. Mwen te fè yon videyo kote mwen te di pou nou vin fè konesans ansanm avèk mwen. Yeah. Trè bèl kesyon, mwen genyen 2 pitit, se 2 pitit fi. Ok cheri? Ok, sizyèm kesyon. Waw! Konbyen mennaj ou pase avan w gen nèg sa? Waw! Boubou! Ou te poze m kesyon an private, pa vre? M pral reponn ou private. M pap mete l piblik, paske ou pat vini piblik, ok? Ou pa vini piblik, so mwen pral reponn ou private. Mwen kwè w pap gen pwoblèm ansanm avè m, ok boubou? Ebyen ok cheri, mèsi paske ou te poze m bèl kesyon sa. So, tann li private, l ap vin jwenn ou. Ok, setyèm kesyon, de jou an jou, m wè ou vin pi bèl, oh, waw, sa se pa yon kesyon. De jou an jou, m wè ou vin pi bèl. Di se Judith ki di sa. Oh my God, thank you Judith. Merci. Oh wow. Ooh. Merci chérie. Sa se bon kesyon. Judith di m de jou an jou l wè m vin pi bèl. Merci baby. Ok. Uityèm kesyon, moun ki kote ou ye? Moun ki kote ou soti Ayiti? Oh, mwen soti nan sid, Aken, Okay, Aken. Ok? So, tout kesyon sa, kote mwen te fè videyo, mwen te di vin fè konesans ansanm avèk mwen an, kesyon sa, li nan videyo sa. So, si ou fèk monte sou chanèl la, videyo sa mwen te fè kèk ti pale de mwen menm. Depi ou gen chans, ou ka fè yon ti tcheke sou li menm, so w ap konnen plis. Mèsi paske ou te poze m bèl kesyon sa. Ok, nevyèm kesyon, ki kote w ap viv? Mwen ap viv an Florid, ok? M ap viv Florida. Wow, moun sa tounen poze mwen prèske menm kesyon an. Moun sa di m kote papa m. Yeah. Lòt moun nan te di m poukisa m pa fè videyo avèk papa m. Moun sa di m kote papa m. Papa m mouri, so m te gentan reponn avèk kesyon sa deja. Ou menm ak mari w, kilès ki pi gran? Wow! Gen de kesyon, oh my God! Chéri kè, mèsi anpil paske ou te poze m kesyon sa. Ban mwen. Menm ke ou di chéri kè, sa se yon gason, so. Yeah, m ap reponn ou kesyon sa prive paske ou te poze m ni prive, m ap ba w repons lan an prive osi, ok? So, m ap di w kòman sa ye, so mwen ansanm avèk mari m, kilès ki pi gran, ok? Yeah, konbyen tan ou genyen depi ou pati? M gen plis ke 10 an. Plis ke 10 an. Li anpil, li pa anpil. So, m gen plis ke 10 an. Ok? Ou pa gen frè? Èske se nou de a sèlman manman w genyen? Wi. Se nou de a sèlman manman m genyen, mwen pa gen frè. Ok? Mwen pa gen frè, se nou de a. Ok? Se sa fè, w ap wè, nou toujou, nou, like, manman m kondwi nou like twins. Tankou depi piti, nou toujou ap abiye menm jan, tou sa, nou toujou kenbe menm abitid lan. Tankou nou pi, nou nan grandè la, nou toujou, like, menm jan tout kote nou prale, nou toujou menm rad, nou toujou ansanm. Depi yo wè nou, yo tou gentan konnen, yo panse ke se marasa nou ye. Yeah, so mwen pa gen lòt frè, se li mwen gen kòm sè, kòm frè a. Mèsi avèk kesyon an. Kesyon 14. Moun nan di, mwen pa gen kesyon pou ou non, sè sa, m ap priye pou ou pou chanèl la rive lwen, pa dekouraje, kenbe la. Oh my God! Thank you sister. Yeah, sa se yon fi ki di sa. Mèsi anpil cheri, mèsi anpil. Mèsi anpil. Li di m, li pa gen kesyon pou mwen, l ap priye Bondye pou mwen, pou chanèl la rive lwen. So li di m, kenbe la. Mèsi anpil sister, mèsi anpil. Mwah! Mèsi anpil. Bondye beni w. 15èm, sa se dènye kesyon. Oh, li pa yon kesyon non. Sa se dènye a. Oh, moun sa li tou bay non, li di li rele Adeline. M ap pataje chanèl la pou ou, jan m kapab. Bondye beni w sister. Oh my God! Wow! Thank you sister Adeline. Merci, merci, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci, merci beaucoup. So guys, gen anpil moun ki toujou ap panse pou ou menm. Yeah. Gen anpil moun ki toujou ap panse pou ou menm. E konsa tou, gen moun ki pa panse. Mèsi anpil sister pa m. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Ebyen guys, se te dènye. li pa menm yon dènye kesyon, se la ke nou rive ansanm avèk videyo a. E nou vrèman, vrèman kontan ansanm avèk moun ki te vin poze nou kesyon yo. E ou menm ke m pa reponn ou pa w la, ou pral jwenn li sou Instagram, ok? Ou menm ki poko follow mwen sou Instagram, se toujou menm non an, BJ's Modest Family, ou kapab ale follow mwen sou Instagram. E pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Dubois Family, Mika Désir Family, Derose Ancia, ok? So mwen ap mete tout pa anba, tout non chanèl yo pa anba videyo a. Epi aprè ou fin gade videyo sa, kouri ale abòne ansanm avèk chanèl yo a. So guys, nou di yon gran gran mèsi. Yon gran mèsi. E ou menm ki toujou gen kesyon pou mwen, ou menm ki poko poze m kesyon, vini sou kominote m, ale follow mwen sou Instagram, ou kapab fè sa. Yon gran mèsi, yon gran mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt pwochen videyo. So guys, pa bliye pataje chanèl la, ok? Nou vle rive pi lwen, nou vle rive pi lwen, paske nou vle avan ane a fini pou nou ta rive a 5000 abòne. So, abòne yo vrèman ale lan. So guys, pa bliye abòne. Ou menm ki ap gade videyo a ki poko abòne, pa bliye fè sa. Ok? Thank you so much. N ap wè ankò nan yon lòt pwochen videyo. Bye!